tire mwen. M ka di mo Pè Antwàn nan, premye kesyon m ap reponn, m ka di mo Pè Antwàn nan se yon mo ki soti nan rasin lakay. Sa vle di, Antwàn se yon pitit kay ki grandi nan peyi a, ki gen yon pwojè, ki gen yon rèv, jodi a, ki vin jwe sou wòl pèsonaj de reyalite lakay ke m ap eksplwate jodi a. Apre sa, dezyèm kesyon, m kwè ke m ka di nou menm, nou te deja egziste, men nou poko te pwodui pou jenès la. San pou otan, nou te la depi jiyè 2024. Jodi a, nou chwazi nan moman sa a, ki pral fè nou 1 an 4 mwa, nou chwazi pou nou reyini, pou nou kontinye a rèv sa a. Ok, e èske Pè Antwàn nou gen yon atis, pa egzanp, lè nou pran Bicha, nou pran lòt, èske Pè Antwàn gen yon atis l ap swiv, èske gen yon mach a swiv? Bon, presizeman, m pa fin di a toutafè, men san pou otan, m kwè n ap swiv yon mach pa rapò de lòt atis yo, paske Jesifra fin fè pa l, Bicha fin fè pa l. Nou menm, nou pa ka kite peyi a san ke pa gon lòt moun ki pran relèv la. Se sa k fè ke mwen menm, antanke Pè Antwàn, m pran inisyativ mwen pou m antre men m nan pat la, pou m travay sou baz Pè Antwàn, antanke Pè Antwàn. Konbyen tan Pè Antwàn la depi l ap fè? Aktyèlman la, nou gen 1 an. Wi. Se sa k fè jodi a nou chwazi pou nou debouche yon chanpay pou twoup la ki pral pèfòme, ki fè ke nou gen 1 an degzistans. Twoup la gen 1 an depi l egziste. Wi. Ki gran bagay nou fè, pa egzanp, moun ka onore? Bon, nou jwe plizyè sèn, nou jwe petèt, nou jwe alakanpay, nou poko jwe teyat an plen, men nou fè yon ti bagay de ti bagay amizan pou jenès la, jis sou rezo a. Nou pa tèlman jwe an plen è, nou poko, gon bann pwojè nou poko reyalize. Men la n ap travay pou n avanse. E rèv nou, se rive pli lwen de kote nou ye a e pase plis mesaj atravè rezo sosyo. Atravè rezo sosyo, bon, pa rapò de sitiyasyon peyi a, èske sa pa choke pèp la? Bon, m ka di, nan yon sans, li choke nou, paske jan peyi a ap mennen la, li pa bon pou nou. Paske tout jenès la, yo anvi viv teyat la, yo pa kapab. Yo bezwen lajan, yo pa kapab, e yo fistre tou. Non sèlman pa gen kouran, moun yo te ka gen aksè televizyon, bon, si yon moun pa gen telefòn, li pa ka enfòme, sa vle di yo fistre. Men kanmenm, n ap chèche yon jan pou nou wè si nou a avanse avèk teyat la. Menm jan lòt e dotr ap fè efò. Pè Masèl, nou gen tout lòt atis yo k ap fè efò. Jodi a nou chwazi nou menm, antanke pitit Okap, pitit Sòyèt, pitit Kapwa, n ap egzèse talan pa nou pou nou avanse dèyè moun sa yo. Ok, Msye Antoine, mwen se dakò, mwen sèlman gen yon kesyon pou ou. Ki ide ou t ap bay kòmsi pou jenès la, si toutfwa yo ta vle rejwenn nan travay w ap fè a? Bon, m ka di, pou jenès la, se ta pi bèl kesyon w ta poze m, m prè pou m reponn ou li. Pòt mwen louvri, paske se sa m bezwen menm, se jenès la m bezwen. Paske nou gen yon jenès ki degringole, nou gen yon fanmi k ap kraze, nou gen yon peyi k ap prale. E m kwè jodi a, Pè Antwàn se yon pèsonaj. E m ka di, moun ki konnen, ki kòmanse gade sinema nou, feyton yo, ti bout videyo yo, y ap wè se yon pèsonaj. Men nou menm nou vin pote egzanp, e n ap trase egzanp, nou pa la pou nou detwi, nou la pou nou konstwi, paske jenès la se detwi l ap detwi. Men si pa gen granmoun pou ki pran men timoun yo, pou ki fè yon wout avè yo, pou ede yo avanse, m kwè se nan twou y ap tonbe pi mal. E gen nan yo tou ki pa viv de sa k ap pase andeyò. Gen bèl bagay k ap pase andeyò ke yo pa rekonèt. Sa vle di nou menm nou vin pote egzanp a tout bagay sa yo. Jodi a ou gen yon twoup w ap mennen, se ki mesaj w ap bay sa pou moun k ap fè move bagay? Bon, bravo. E pou twoup la, m swete ke twoup la rive pli lwen. Mwen menm, konsekitivman, m pa dòmi, m travay di, m panse anpil, men se poko sa m vle. M ta renmen m jwenn mwen devan yon foul ki gen apeprè 50 000 moun pou m ap pèfòme, m ap mete talan m atè, e sa yo te bezwen yo jwenn li, apre pou y ap bat bravo, epi pou yo soti avèk yon bagay. Se pa vin pran plezi pou n ale. Non, non. Fòk ke n ap panse apre pou nou di, a bon, m sot swiv yon teyat la wi, m sot gade yon bagay la, sa fè m plezi e gen ide ki pase ki fè m plezi. Sa vle di se sa. N ap mennen jenès la vè avan, men se pa nan sans ke moun yo ka panse l, kote ke nou pral jwe, nou pral jwe e nan griyen dan, tout moun ki vle fè pati de nou menm, n ap tann yo, pòt nou louvri. Nou la pou nou ede yo, sa k pa kapab, ki pa gen panse, n ap fè panse a, n ap travay avèk yo, n ap egzèse talan yo, pòt nou byen louvri pou yo ka vin jwenn nou. Èske ou gen yon adrès, yon nimewo, petèt ou ka kite? Bon, e pou adrès la, nou genyen l. Nou gen adrès, nou gen imil nou, nou gen adrès lokal la, nou konnen se Okap nou grandi, e nou gen adrès nou, se Sent Filomèn dezyèm site, e nou nan vil la tou, nou twouve nou nan ri 3, epi nou gen yon telefòn ki se 55 11 09 95. E anplis, si yon moun ta vle kontakte nou, li trè fasil, nou pa gen pwoblèm. Nou gen aksè tou pou nou resevwa mache komès la. Si gen moun ki te vle fè spò, ki vle fè plezi an, bon, m te ka di plezi an prive, ou ka deplase nou. Nou prè pou ou. Nenpòt sa moun nan vle, nou prè. Sèlman, il sifi ke nou, ou konstate staff la, nou antann nou epi nou va, nou relax sa. Yon dènye mesaj pou dyaspora ki pral swiv videyo sa. Bon, dyaspora yo, se manman m, se papa m. M gen lòt gran atis yo. E m p ap lonmen non yo non pou yo pa fè jalouzi. Paske m gen anpil moun nan vi anfas yo e ki pou ede m tou nan travay ke m ap fè a. Jodi a, m ta swete ke dyaspora yo, mwen menm se yon fanmi. Mwen m se yon Ayisyen tankou tout Ayisyen. Yon pitit sè tankou nou menm. M ta swete nou mete men nan pat la avè m. Konseye sa k pa konseye lòt. Ede m konseye sa k vle tande konsèy la. Ede m avanse. E m salye tout moun an jeneral k ap gade nou la. Deja nou konnen jodi a, se fèt yon gran bout tonton gwoup. Deja nou konnen Pè Antwàn nan pa piti. Jis nou te anvi pou tout moun ki la k ap gade nou, ede nou pete grenn chanpay sa. Deja nou konnen Pè Antwàn renmen nou anpil e Pè Antwàn ap fè kè an nou kontan tou. Deja timoun mèsi pou sipò an nou. N ap bat pou nou evolye plis, pou nou fè plis sa ki bon. Deja nou konnen jodi a ba Pè Antwàn 1 an 4 mwa depi Pè Antwàn ap travay, ap fè efò pou li ka fè, kòman m te ka di, kominote a, pou l ap ba kominote a sèvis. Deja timoun mèsi. Bravo, Sizana. Se pa li Sizana, non. Se pa li Sizana. Non, li gate koze an, ya. Kot Sizana? Sizana. Sa bè kò la. Ou pa souke l, non. Talè. Talè nou granmoun. Ou souke, souke bagay la. Retire kaka anwe m. Retire kaka anwe m. Retire mwen. Gade. Mezanmi, bèl vye kana. Joyeux anniversaire, Père Antoine. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Très bien, non. La ben, se tout bagay la, wi. Se pa konsa, ou te di. Lè ou bon bagay, e pa mwen pou tire ak, non. Se tèt ou pou tire anlè, ou tire Bondye, ou tire tèt ou. E pou kisa granmoun w ap niche non la? Fè nou 1 an, se kisa w panse de team nan? Bon, pou mwen menm, team nan, ah, team nan, monchè, pou mwen menm, team nan byen monte. E tout moun k ap swiv nou, tout moun ki vle ede nou, ede nou. Nou gen anpil kòzman. Nou pral diskite. Nou pral ba w plezi. Plezi a se la i chita. Nan twoup Pè Antwàn, pa gen anyen w p ap jwenn. Alò, nou la pou nou ba w sèvis, pou nou ede w, pou nou montre w kote moun ap viv. Paske mwen se yon granmoun. Lè w wè granmoun nan monte, i kenbe batwèl nan men l, va chapwa e dènakout ay nan men l. Pa gen anyen m pa fè non mwen. Kote nou, dyaspora yo? Dyaspora. Ede mwen wi. Paske timoun sya yo, ti lajan sya yo m bezwen yo pou m ankadre yo. Epi peyi a k ap degingole. Fatra! Fatra! Mwen m pa janm fatra. Lè m te konn ap fè jaden, vye bèf an mwen, lari a, fatra, to fatra. Peyi a ap kraze, timoun yo bezwen ledikasyon, yo bezwen chanjman. Alò jodi a, Pè Antwàn vini sou rezo a, m vin pote prensip. M pral met koze nan men nou. Oke? Mèsi. Nou mèt. Non, kòman n ap seche la, e pa nan bagay la nou te. Nou pa teke, non, teke non. Moun yo, an nou teke, an nou teke, teke. Vin, vin, kote, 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 kote gòdèt ou. Kote gòdèt ou. Pran gòdèt ou, pran gòdèt ou. On foto konsa. Ankò lage, nou kouri twòp. Sa nou prese konsa? Wi. Picture. Picnic. Yes. Yeah. Apre sa, m gen mesye sa k ap prezante l, paske nou gen anpil moun la k pa t konnen l. Negro Vokal. Salye tout moun. Non pa m se Willy. M gon ti non se Jinky Jink. Jinky Jink nan, sa vle di, sa ti non m Jinky Jink. Jackie Chan. Ou konprann? Mwen menm, m se yon designer. Designer, m fè logo, flyer. Mwen kwè ti bèbè sa, antanke Pè Antwàn, se gran kouzen m. Gwoup la, nou reyini l, malgre tout pwoblèm kalamite, bagay, tout pwoblèm, ou tande tout pwoblèm bay peyi, peyi pa bon, misye depi w wè misye yon kote, m la. Si gwoup la, si gwoup la t ap reyalize yon bagay deja, nou de a t ap gentan rive deja. Paske ou konnen jan peyi ye. Donk, nou tcheke, nou tcheke kameramann, kameramann ap ba nou zoom, nou tcheke lòt, nou tcheke lòt medya y ap ba nou zoom, epi la, nou goumen anpil pou nou reyalize rèv nou. Men m panse jodi a la, se yon lòt bagay li ye. Yon lòt bagay, yon lòt refleksyon, yon lòt chanjman li ye. Paske si jodi a la nou ka reyini la, nou tout nou fè yon sèl la la, paske lè nou konn fè reyinyon deja nou pa konn jwenn tout moun sa yo la. Paske tout moun lè nou konn fikse dat la, oubyen nou konn fikse lè reyinyon ap fèt, nou pa jwenn yo. Men jodi a la nou vin wè se yon lòt bagay li ye. Paske m panse la nou pral akselere plis pou n travay epi tou pou n ka fè tout dyaspora wè nou epi Okap la tou nou pa bezwen pè. Depi wè Pè Antwàn la, m la, pa bezwen pè. Tout moun nèt, m panse tout afè nou ap kòrèk nèt. Ok, mèsi. Men m gade m gon lòt dezyèm atis la ankò. Atis sa a, ou vin prezante w. Bonswa. Salut tout moun. Bonswa. Nou gen atis sa a, aktris sa a, bèl fanm kreyòl sa a, bèl marabou sa a, mwen se konsa m trete yo wi. Pase yo chè pou mwen, entènot la. Sa yo chè pou mwen. Si nou wè Pè Antwàn ap avanse, se avèk moun sa yo. Petèt ke nou poko konnen, nou goute yon ti bagay, men yo gen anpil bagay anndan yo. Nou tande? Ok. Jodi a se yo ki te jwe wòl Anie Alerte, yo te sot nan pwogram Anie Alerte la. Medam sa yo sot nan pwogram Anie Alerte, zonbi deyò, yo kwaze ak zonbi, yo pete kouri, yo vin kwaze ak Pè Antwàn. Aktris la, prezante w a piblik la. Bonswa. Pale pi fò. E deja mwen menm se Joachel Geraldine, sou non d'artiste Stacy. M kontan ansanm avèk nou jodi a. E m ap mande nou plis sipò tou pou nou ka sipòte m, pou m fè plis ke sa m ap fè a, pou nou ede m devlope talan m, paske nou konnen san nou, nou pa anyen. Bravo! Yo gen talan. N ap rele yon lòt aktris silteplè ki te jwe nan sèn nan, monte sou stage la pou nou. Mia. Nou gen aktris sa, se li ki te jwe avèk Stacy, ki te sot nan pwogram Ane Alèt la, e yo t ap mache, yo t ap bay blag, yon zonbi te, yo te wè yon zonbi, lè y ap pete kou, yo vin kwaze ak Pè Antwàn, e jodi a, bèl aktris sa, jèn aktris sa, ede l avanse pou mwen, sipòte l pou mwen, tapote, ba l love la pou mwen. L ap prezante nou silteplè. Bonsoir tout moun, non pa m se Bien-Aimée Margatina e non d'atis mwen se Mia. Bon, jodi a se yon plezi pou m nan live sa ansanm avèk nou. Sa m ta mande nou se plis sipò kòmsi pou nou ede m avanse, pou m fyè de sa m ap fè a. Bravo! Bon, i rete nou 2 lòt bèl atis ankò pou l vin prezante l. Bravo! Bonswa tout moun, mwen se Jude Neptune. M byen kontan m antre nan bagay la, se yon zanmi m Samniz ki fè m antre nan gwoup la, bagay sa yo. M pa ale lekòl pou ane sa, bagay sa yo. Epi tou, se li ki fè m antre, m byen kontan li fè m antre bagay sa yo. Mèsi. Ok Nou tande entènot, nou tande sè, frè yo, zanmi, atis, lòt atis yo, nou tande Nou yon jèn timoun ki chita ane sa k pey lekòl men i chwazi retwouve nou sa vle di la sa nou deja mete nou nan refleksyon. Nou swete ke aktris la pèfòme e l santi l nan lòt mond E nou menm tou, nou va fè valè ey pou l vin santi l pi fyè lòt ane lè l ap gade videyo ke li te fè ane sa, l ap wè se yon lòt moun li ye. M ta swete ke nou ede m aplodi l nan bienvenue nan konpetisyon la. Aktris yo pa konprann gon konpetisyon antre yo, yo pral deplwaye talan yo. Jodi a nou gen jèn aktris sa a ki prezan pami nou, k ap prezante l pou l di kiyès li ye e nou konnen kanmenm li vin pote bagay pou nou pou nou renmen. L ap prezante l selon li menm. Bonsoir tout le monde. M byen kontan dèske m dispo ansanm avè nou e patisipe ansanm avè Pè Antwàn e tout lòt yo. Non pa m se Samniz, non datis mwen se Djina. Mwen se yon dansez, an menm tan m fè pati foutbòl. Epi m gen pwofesyon nan tèt mwen ki se kwochè e kosmetoloji. Kidonk, se yonn nan bagay ke m renmen anpil anpil, a chak fwa m wè yon lòt moun ap fè l, m toujou renmen, m toujou di m santi m ta jwe sinema. Se yonn nan rèv m te genyen nan tèt mwen. M byen kontan pami nou, mèsi. Ok, mèsi entènot. M swete tout dyaspora, tout fanmiy ayisyen ki lòt bò dlo, ki nan peyi a, ede nou avanse, sipòte nou, ban nou love la. Pè Antwàn renmen nou, jèn yo renmen nou, timoun yo renmen nou, tout moun avè nou. La nou pral frape, nou pral travay. Mèsi, mèsi, se te yon reyèl plèzi. Bravo. Sa vle di, Manno gentan ap kraze rezo a la. Prezante w pou nou. Bon, eskize. Premye fwa m vin reprezante m nan foul la, eskize, men mwen menm, m rele Manno. Non pa m se Gate Sa. Sa vle di mwen menm, m gentan nan mal la, m nan mal la nèt. Ou konprann sa m di w la? E jounen jodi a la, m ap, m pami nou. E m kontan ke m pami nou. Sa vle di sinema, se yon bèl sinema. Non, atansyon. Kounye a manbo ak la, kounye a bòkò ak la. E pa manbo ak la. Wi, bòkò ak la mwen pale. Wi, jan pale mwen pale. Mwen pale. Wi. Lò a moute paske lè vle leve zonbi ou pa yon pwoblèm. Se misye ki jwe wòl kote ke lè nan simetyè a e li rele zonbi a, men lè i fin pran zonbi a nan vil la, nou konnen reyalite vil la, i pa ka mache ak zonbi a, i fè zonbi a tounen yon ti chen. Bat yon gwo bravo. Tousuit n ap pase ba yon lòt aktè, aktè nou fèk rankontre tou, ki te gen pwojè pou l te travay ansanm avèk nou jodi a. E nou prezan avèk Swagger Boy. Swagger Boy, w ap prezante w a piblik la. Bonswa tout moun, non pa m se Watnel Romelus, men non datis mwen se Swagger Boy. Sa m ka di nou, moun k ap fè tounaj yo, k ap gade kamera yo p ap bon. Ou tande? Paske m se yon ansyen atis. M sorry la. Mo de byenveni nan twoup la. Ane sa fè nou 1 an. Nou kwè tout fans yo, tout moun ki kanpe avè nou, ede nou avanse. Mesye Zaka ap prezante l pami nou. Mwen di bonswa a tout moun. Non pa m dirèkteman se Leonidas Frandy. Non datis mwen se Zaka. Donk, na eskize m si nou wè m prezante m an reta, te gen kèk ti enkonvenyan. E tou m remèsye nou, pou m di nou mèsi anpil, mèsi anpil. Donk, pou mwen menm, se te pi gwo rèv mwen pou m te devni yon atis, yon komedyen. E sa fè pati de rèv mwen e mwen renmen sa anpil. Donk, mwen ansanm avèk Pè Antwàn, m di l mèsi pou rèv mwen li fè m reyalize. Mèsi anpil. Ok, mèsi.